Bòkò sa yo pran la, yon bòkò, bòkò se lavi. Yon bòkò l ye? Sa misye konn fè egzakteman? Misye yon bòkò l ye, li travay pou nèg yo, e li bay nèg yo antèn tou. Ok. Chèf. Mwen menm ret nan Palmis pou m ye tou. Mwen se avè nèg yo m ye. A nèg yo ye? Wi, nan avè nèg yo mwen m ye. Ok. M fè tout bagay nèt. Sa vle di, kisa w ye ou menm? Mwen menm, m konn pati a nèg yo tou. Ou konn pati, ou konn soti al vòlè tou? Wi, soti a nèg yo tou, a nèg yo tou. Ok. Wi. Pase se sou zòd nèg yo m ye, yo pati avè m tou. Ok. Sa vle di lè w soti a nèg yo, sa w al fè? Mwen menm? M pati a nèg yo, men m pa pote zam. Kisa w konn al fè lè w pati a? Non, m pa gen, m pa ka di sa, m pa gen zam. Men m toujou soti a nèg yo. Oh, lè w pati a, kisa w konn al fè? M poko soti, m konn al lè bèt. Ou konn al vòlè bèf peyizan? Wi, m al avè yo. Ok. Kòman ou rele ankò? Mwen Marasa. Ok. Sa vle di Marasa, Wi. se youn nan nèg ki nan Palmis k ap vòlè bèf peyizan. Ki nan Palmis a nèg yo. Ok. Wi. Sa e bèf sèlman ou konn vòlè? Wi, m nan bèf. Apre kisa w fè ankò? Apre sa m konn soti a nèg yo. Soti al ki bò? M al lè bèf. Kòd telefòn nan fò w bay li. Telefòn ou pa ka pou ou pa konn kòd li. Mèsi. Ok. Talè ou pral bay kòd la. Yo di sèl pa janm vante tèt li ke l sale. Mwen menm rat pitit papa m ke m sale. Towo gwonde a, m sale anpil. M tèlman sale, m sale, m sale depase. Konprann? M dènye pitit, nèg ki poko ap mouri sou latè a. Dye k ap tchwe m. Bal, bal sanzave p ap travèse m. Non. Men towo a, ou wè kòman n gra? Ou wè kòman n plen? Vyann n ap manje wi. Medam di mesye la sosyete peyi a tranble, espesyalman Ti Rivyè Latibonit. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, rat chèf baz Gran Grif la tonbe. Rete la pou tande detay e nou pral fè w sezi pou gwosè nouvèl sa. Pèp la kale je nou, baz la gen pwoblèm bal. Pou yon gran sòlda tonbe konsa avèk yon 12 nan men n. Tande byen wi peyi a! Medam ti mesye yon lòt fwa ankò Antèn Zen Nouvèl retounen pi rouye pi koupe. Pa mande m koze. Rat sou tout rezo, TikTok, Facebook, Instagram, pou l fè video pou l parèt tout kò l. Rete la pou tande detay. Zanmi m ou pa mande m koze se mwen k ap di w. Moman ke w ap tande m nan la se fèt ki genyen nan Pon Sonde ak Yonkou Ti Rivyè Latibonit. Gen jounalis nou prezantatè nou pou plis enfòmasyon ann tande mesye sa yo ansanm. Anpil kè kontan, e se si ke nou menm tou, m kwè ke n kòmanse gen kè kontan paske jodi a la gon bèl resèt ki fèt. Sa nou wè a, e pa sa sèlman k genyen non, gen lòt bagay toujou wi. Sa nou wè a, se n ta ki fèt ke n pa konnen wi. Gen bagay yo pa di nou, gen bagay yo pa montre nou. Ou konprann? Gen ti bagay, gen bon ti bagay ki fèt jodi a, e m kwè ke Lapopo ap ba nou bon sèvis la. Donk, dayè, jan e rat tonbe jodi a, e si jan rat t ap pale, te fè ke moun te pè, moun te panse ke nèg sa yo gen lè yo gen pwen sou yo vre, yo gen lè pa ka mouri vre. Men se te pale anpil li te ye. M pa pral pi lwen, ban m retwouve kolaboratè nou. Kenyan yo, yo konpòte yo an chat. Depi rat travèse, yo koupe tèt rat, rat la ap sispann bay pwoblèm nan nivo depatman Latibonit paske rat la te trè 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 vyolan apre masak ki te fin fèt Pon Sonde, li te deklare moun Pon Sonde la ap retounen ankò, ebyen ofisye kenyan yo ak polisye de divès inite ki te nan yon patwouy retire tèt rat la pou kounye a moun Pon Sonde, moun ki nan Lyankou, nan Morodwè, yo pa bezwen pè rat la ankò paske rat la pa egziste ankò. Kontrèman a sa moun te konn ap di oubyen moun te ta panse, nèg yo met pye atè. Alò, jan yo di l kounye a nan lang vènakilè la, nèg yo fè pye sòl. E nèg yo pa gen pwoblèm ditou pou yo desann atè. E m kwè ke sa li vini apati de konfyans ke nèg yo kòmanse pran. E sa, se sa m di pèp lan, wi, fò moun yo pa twò prese. Paske lapolis bezwen byen konprann teren an, li bezwen byen konprann taktik nèg yo, li bezwen byen konprann fonksyònman nèg yo, paske, dans un premier temps, lè w ta di yon polisye pou l vin Latibonit, pou l vin konbat Gran Grif, monchè, nèg sa a, si l te ka pran lanmè sou po vant li, pou l kite peyi a, pou l pa janm al nan yon bagay konsa, enben, li pa t ap fè l. Jodi a, se pa menm bagay. Jodi a, konpòteman chanje, reyaksyon yo chanje. Donk, lè w di nèg la vin al, pou l al konbat Gran Grif, l ap twò prese vini paske sa yo te panse de Gran Grif lan, e pa sa l ye vre. Sa nèg yo te konn ap fè pase lontan, kòmkwa yo se des invincibles, se pa vre. Nèg yo se pawòl yo te konn ap bay, se van nèg yo te konn ap voye. Donk, nèg yo te konn ap fè divèsyon. Paske lè w gade kòman nèg yo ap tonbe, donk sa montre ke efektivman pa t gen anyen anndan vant nèg yo, nèg yo pa gen anyen, se pè yo te konn ap fè moun pè,